Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la e minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè epi pataje. Jodi a m pral pale de kijan yon fanm ansent kapab idantifye fo doulè avèk vrè doulè ki ka mete lavi l an danje pandan moman gwosès la. Pa bliye pou nou kapab pataje videyo a mes amours pou anpil moun kapab konnen de sa. Ok. Kijan w ka idantifye fo doulè ki se kontraksyon avèk vrè doulè lè pou kouri al lopital? Genyen 3 tip de doulè nan gwosès la. Premye a, se apati de katriyèm mwa gwosès ou kapab kòmanse santi ti doulè ki rele Braxton Hicks. Se yon kontraksyon nòmal sa li menm li ye. Li pa dire. Li ka jis, ou ka jis santi l pou kèlke minit epi li ale. Epi dezyèmman, gen yon lòt doulè w ap santi pandan gwosès la apati de 6 mwa. Doulè sa a se plis lè bebe ap vire nan vant ou epi li vin peze sou iteris ou ki vin fè w santi vant ou di. Epi doulè sa li menm li dire plis ke 30 minit a 45 minit. Men si w repoze w, ou pran yon bon douch, doulè sa li menm li prale. E twazyèm bagay la, vrè doulè pou kapab kouri lopital la, se lè w santi doulè kranp lan ki koz ou pa ka kanpe. Ou santi do w ap kase epi doulè sa li menm w ap santi l pran de tanzantan epi ou santi pati bouboun ou li ap fè w mal anpil oubyen ou wè dlo nan kilòt ou, lè sa yo di ou kraze lezo, sa rann ou touswit lopital ou ale matènite pou ale akouche. Ou konn santi yon doulè anraje anba ti vant ou, lè sa ou prè pou ou fè timoun nan, ou ka kouri ale lopital. Gen doulè ki mande pou ale lopital, menm si ou poko rive nan dat pou akouche, tankou lè ou gen doulè ki vini avèk san, ou sipoze kouri ale lopital, sa se yon ijans ke li menm li ye, ok, pou kapab evite fos kouch. Epi nenpòt malalèz ou ta remake se al lopital, paske lavi fanm ansent pa fasil, ok. Nenpòt sa ke ou ta santi se ale lopital. M espere ke nou te trè eksplisit nan videyo sa, ki se m t ap pale 3 tip de doulè. E m ap mande si ou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, kisa w ap tann? Pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!